Mè Diva, kòman nou ye? M espere ke nou byen. Wi, nou pral pale jodi an, kijan yon fi ka fè mari l pa janm sou gason. Ou konprann? Nou pral pale de sa jodi an. Ok! Hey! Hello! M pa pli mal se ki? Epi men kou m te gon ti pwoblèm mari mwen prèske vle ki pase paske vant an mwen gwo. Ou pa konnen kisa pou desann vant. Ah wi, anben cheri ou konnen kisa pou fè si vant ou gwo si mari w vle kite w gen pou fè mari w la. Ou konprann, w ap fè mari w la apiye w nan mi an, sa rele 4 pa 4. Wi ki m pa konprann pou esplike m ankò non m pa konn ti bagay kòman non. W ap mete l, l ap mete w nan mi an, w ap chavire nan mi an, w ap pike deyò w anlè, sa rele.